Ou sou Jounen Gouvènman an. Nou nan batiman ki pral abrite Ministè Komès avèk Endistri. Ministè Komès avèk Endistri tankou 41 lòt bilding Leta a ki te tonbe lò tranblemanndetè 12 janvye a. Ebyen bilding sa a se yon bilding ki jounen jodi a l ap pran kò, l ap pran chè e bilding nan travay yo andedan bilding nan ap vanse. Jan w ap gade dèyè do m nan la a travayè yo, yo darachpye, yo ap fè ferayè, yo ap fè mason e y ap fè chapant tou pou ke ministè komès avèk endistri nan yon ti tan tou kout, daprè sa ke enjenyè chantye a di nou, vè mwad mas 2014 kapab kanpe e sanble a sa ki nan makèt ke UCLBP, ki se Unité de Construction de Logement et de Bâtiments Publics, montre nou ke ministè sa pral sanble. Tout sa se pou nou kapab di w ke rekonstriksyon peyi Dayiti li rekòmanse tout bon vre. E UCLBP se youn nan òganis ki gen sou bra li travay sa a. Premye minis lan, son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, te fè yon vizit nan UCLBP pou li te kapab wè kouman èske ke travay rekonstriksyon peyi Dayiti ap vanse. Jodi a nou vini nan UCLBP ki son ki son ògàn ki depann de primati a pou ke nou vini e travay sou rekonstriksyon peyi a. Nou konnen ke gen anpil pwojè k ap fèt nan peyi a, peyi a an chantye. Donk, e slogan UCLBP a se reconstruire mieux. E nan kad sa a, n ap fè dè enspeksyon pou n sipèvize avansman pwojè, gwo, gwo chantye rekonstriksyon peyi a, ke se swa ministè enteryè, ke se swa ministè afè etranjè, ke se swa ministè komès e endistri, ke se swa palman an, nouvo palman an, ke se swa kou de kasasyon, ke se swa nouvo bilding CIMO a, ke se swa Ciné Théâtre Triomphe ke n ap rekonstwi, ke se swa kiòs Oksijanti e plas la, n ap fè yon bèl anfiteyat de 5000 plas la, ke se swa Rex Théâtre, ke se swa asfaltaj e refè Channmas lan nèt. Donk, jounen jodi a, nou vin pran yon eta dè lye de kijan pwojè sa yo ap vanse. Nou konnen tou ke ICLBP ap jere pwojè 16 6, ki se pwojè relokalizasyon de plis de 1 milyon 300 mil moun ki t ap viv anba tant. Donk sa se yon efò kolosal e m felisite enjenyè Harry Adam li menm ki travay sou pwojè sa a. Paske nan peyi Dayiti, pou relokalize 1 milyon 300 mil moun, anfen nan dè kondisyon de dignite, nan dè kondisyon de respè, donk sa se felisitasyon sèlman pou m bay UCLBP. Rete 171 mil moun ke pou nou retire anba tant. Donk se sou sa ke nou vin travay, se lè estrateji a mèt an plas pou ke, ebyen, tout moun kapab soti anba tant disi fen manda Prezidan Martelly a. Gen yon nouvo pwojè tou de renovasyon Matisan Bayè Jou k ap fèt avèk AFD. Genyen pwojè Jalouzi an ki gen 3500 kay ki fèt avèk èd, avèk Petro Caribe nan yon faz e fon Uruguay a nan yon lòt faz k ap byen vanse. Nou genyen plis de 2 kilomèt de wout k ap asfalte anndan. Gen sant spòtif ki pral fèt an mini stad tou. Nou genyen adokinaj, gen renovasyon krepisaj. Donk gen diferan pwojè k ap fèt pou ke, ebyen, tout moun kapab fyè de katye Jalouzi a. Prensipalman abitan Jalouzi yo, yo wè sa k ap fèt anndan. Gen anpil pawòl, anpil nou, anfen nou tande, men nou konprann ke gen de politisyen ki renmen chanje pawòl yo, alòske travay la ap fèt e de manyè pwofesyonèl e pou ke abitan Jalouzi yo sitou, se pou yo ke travay la ap fèt, pou ke, ebyen, tout moun kapab satisfè, kapab kontan de travay sa a k ap fèt la. Genyen tou renovasyon plizyè lòt katye, pa egzanp, nou genyen vilaj Lumane Casimir, kote ke gen plis ke 1500 lojman, nou te bezwen wè avansman lojman yo, e nou te bezwen asire nou ke, ebyen, fanmi yo gentan kòmanse ap antre nan lojman sa yo. Donk, gen 57 fanmi ki gentan rantre nan lojman yo, e nou wè ke UCLBP, anfen, gouvènman an, nou gentan gen de kamyon darozaj tou pou wouze jaden yo, nou gen de bis pou transpò moun yo, pou yo kapab vini e ale de vilaj la. Nou gen pak endistriyèl la li menm k ap vanse, nou gen stasyon polis la, nou gen yon ti sant de sante tou k ap vanse, e nou gen yon lekòl tou k ap vanse. Donk li pral yon vilaj entegre. Nou konnen ke nou gen yon defisit de lojman danviwon 400 mil lojman, e avèk presyon demografik la k ap fèt sou Pòtoprens, ebyen, presyon sa a sou lojman an, l ap ogmante chak jou. Donk, gouvènman an, nou p ap gen mwayen pou n konstwi kay pou tout moun. Men, de konstriksyon lojman sosyo menm jan avèk vilaj Lumane Casimir lan, nou pral pase kounye a la a yon faz de devlopman de pwojè ki rele sit e sèvis. Sit e sèvis se kote ke gouvènman ap fè sèvis yo, donk n ap mete dlo, n ap mete kouran, epi teren yo n ap bay moun yo byen antandi avèk yon akonpayman bank pou ke yo kapab konstwi yon ti kay pou yo vini rete. E nou regade tou avansman pwojè Kanaran an, n ap fini avèk etid Kanaran an pou ke nou kapab vini avèk yon pwojè e de entegre tou pou zòn Kanaran an, e sesi ansanm ant gouvènman ayisyen an epi USAID. Li enpòtan ke mwen menm mwen te vin la a, mwen te vin fè yon seyans de travay avèk Harry Adank la a, ki se direktè UCLBP. E UCLBP nou konnen ke anpil nan pwojè, non sèlman pwojè de lojman e batiman piblik yo, men tou pwojè y ap ede tou nan antretyen yo. Pa egzanp, se UCLBP ki fè Plas Bwaye, e nou wè jan Plas Bwaye a sòti bèl. Se yo menm k ap travay sou tout ministè yo ki Channmas. Se yo k ap travay tou sou tout sant spòtif k ap konstwi. Sa k pral fèt Wanament, Jakmèl, se yo menm. E anpil nan pwojè Jakmèl k ap fèt de oditoryòm, se yo menm. Anpil nan retire moun anba tant. Ebyen se UCLBP k ap fè l. Li gentan avèk patnè entènasyonal yo retire 1 milyon 300 mil moun anba tant. Rete 171 mil. E pou sa, gouvènman an pral chèche avèk patnè yo mobilize anviwon 35 milyon dola ke l pral pran pou retire tout 171 mil moun sa yo anba tant. Avèk montan sa a, n ap rive sou objektif ke Prezidan Martelly te ba nou, ki se retire tout moun anba tant, tout moun ki te viktim yo, enben retire yo anba tant e mete yo nan yon pozisyon de dignite kote ke yo kab viv dan de meyè kondisyon. Se sa k objektif nou e se pa t yon objektif ki te fasil e travay la fèk kòmanse, m te ka di. Travay la fèk kòmanse paske nou wè ke peyi a an chantye. Men lenpòtan pou nou se pou nou kontinye vanse. Paske anpil moun ap chèche imobilize gouvènman an, anpil moun ap chèche yon imobilis pou nou ka bloke, epi se menm moun sa yo k ap vin di ke nou pa ateri apre. Donk nou menm nou rete konsantre sou objektif la, e objektif la se pou pèp la ke n ap travay, e si nou gade entèvansyon yo, kote yo ye, nan zòn kote yo ye a, ebyen nou pral wè de manyè konkrèt kote gouvènman an chwazi ebyen pou l rive sou moun yo. Nan katye popilè, nan pwovens, nan kolektivite yo, e rekonstriksyon peyi a, se pa yon bagay ki pral fèt an 2 jou, se pa yon bagay ki pral fèt an 3 jou, men se yon bagay ki pral pran tan. Premye minis lan sot al konstate kouman travay yo, travay rekonstriksyon batiman piblik yo, travay rekonstriksyon plas piblik yo, travay pou pase men nan diferan tip de lekòl, lise, travay ke UCLBP genyen nan men li pou li efektye nan rekonstriksyon peyi Dayiti, li t al gade kouman èske travay sa yo ap vanse, pou l kapab wè tou kouman èske gouvènman pa l la kapab bay UCLBP koudmen pou ke travay yo kapab vanse pi rapidman. Nan bilding ke nou ye la a, ki se Ministè Komès avèk Endistri, ki pral sitiye kò li nan ri Lejitim, sa nou rele ri Ponpye a, sou Channmas. Bilding sa a, se yon bilding ki pral genyen 8 etaj. Ap gen 4 etaj paking, ap genyen 4 etaj de biwo. Bilding sa a, li bay 100 moun travay pa jou, sa yo rele òm pa jou travay la, e 50 djòb pèmanan depi ke travay sa yo kòmanse. Se pa ministè komès ak endistri sèlman k ap rekonstwi, genyen plas Oxyde Jeanty ki ap rekonstwi, genyen Rex Théâtre, gen ministè enteryè, gen ministè afè etranjè, palman k ap rekonstwi. nou ye la a, nou sou Plas dèzatis, sou Channmas. Nan espas kote m ye la a, nan ti espas sa a, ebyen se la a ke nan yon ti tan pa lontan, moun ki ap vann poul, barbecue poul sou Channmas la, yo pral gen espas sa a trè byen amenaje, trè pwòp pou yo kapab fè komès sa. Yon komès ke nou konnen ni mwen ni ou konn manje ladan l prèske chak jou. Ebyen, ti espas sa a pral abrite machann nan k ap vann poul lan, bò isi a la ap gen yon gaz ki pou kapab founi recho a. Sou Plas dèzatis la, anpil travay pral fèt. Se enjenyè Ludes Lustin k ap di nou sa k pral fèt sou Plas dèzatis la, sou Channmas, nan rekonstriksyon peyi Dayiti. Nòmalman se plas la ke y ap reyamenaje e nòmalman e batiman sa yo wè la, ti konstriksyon sa yo se pou machann babekyou yo ke y ap fè yo. Sa vle di sa se yon bar k ap dèyè a, kay kote pou yo mete bonbòn gaz la, k ap gen yon pòt k ap ouvri pa dèyè pou yo mete bonbòn nan. Epi anndan se yon kwizin, epi moun k ap bezwen vin achte babekyou a nòmalman otomatikman lè plas la fini, l ap annik pase devan epi l fè kòmand babekyou a. Sa vle di babekyou a p ap vann ankò nan lari, li p ap ekspoze ankò. L ap fèt anndan kounye a. Tout plas la, jan w wè l la, pral gen revètman sou li. Ap gen yon sèn k ap gen kote pou yo ka fè pyès teyat, pa egzanp. Anba a, n ap gen yon blòk sanitè, ap gen yon sèn, ap gen kote pou timoun jwe. Oke. Nou gen plis ke 80 moun k ap travay la. Nòmalman, gen yon jan ke nou fè l. Mwen menm ak fòmann nan, nou fè sa de konsè. Paske pafwa, nou konn fè yon nèg fè yon kenzèn. Apre sa, nou fè l voye yon gwoup moun ale. Pran lòt moun sa, yon fason pou chak moun ka jwenn kichòy. Nou gen plis ke 6 a 7 fi ki travay la. Men nòmalman nou fè menm jan an tou, pafwa ke nou fè, nou voye yo ale, nou retounen, nou pran lòt moun apre. Pou chak moun ki jwenn chans patisipe nan rekonstriksyon peyi a, m panse se yon bon bagay li ye. Men m estime ke gouvènman ap travay, se bon bagay paske mwen m kontan mwen menm tou, sa okazyone chans mwen pou m travay tou. Paske si pa t gen rekonstriksyon, petèt konpayi ke m ap travay la, te gen dwa voye m ale lakay mwen si pa t gen rekonstriksyon an. Nou te pale avèk kèk anplwaye k ap patisipe nan rekonstriksyon peyi an, y ap bay enpresyon yo. Travayè ki anndan batiman la, nou pral poze l de twa kesyon pou n konnen kòman jounen l ye. Kòman w rele? Mwen rele Jeune Desamis. Jeune Desamis, depi konbyen tan w ap travay la a? M travay la depi nan mwa janvye. Depi mwa janvye. E ki jan de travay ou fè? Mwen m travay pou la kas, netwaye anba bilding nan, lè mèk yo tonbe pou nou retire yo jete. Ok. E travay sa w ap fè a, kisa w panse de bilding sa? Paske yo fè nou konnen ke bilding sa, se yon ministè ki pral plase la. Kisa w panse de sa? Bon, pou mwen menm, m santi se pi gwo mèvèy m te kab wè, paske depi m fèt, se premye fwa m wè yon mèvèy konsa ap fèt nan peyi nou, paske kote nou ap fè yon bilding, kote anpil machin ka pake ladan l. Bon, pou mwen, m wè se pi gwo travay m wè k ap fèt nan peyi nou mwen menm. Ou konte kontinye travay pou jiskaske bilding nan fini? Bon, n ap mande Bondye fòs avèk kouraj pou nou kontinye ladan l pou jiskaske l fini. Konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 2 pitit. Ou gen 2 pitit. Èske travay sa a pèmèt ou okipe fanmi an? Bon, pa gras a Dye, m kab di wi, paske Bondye an premye, epi travay la an dezyèm. Bon, li satisfè m avè bezwen madanm mwen, pitit mwen. Ki travay w ap fè la? W ap tire kòman? Flagrat. Depi kilè w ap fè travay sa a? M gen anpil tan. E depi kilè w ap travay isi an la menm nan bilding sa a? Isi a, m kòmanse, m kwè se 15 jou konsa m gen. Konbyen pitit ou genyen? La, omwen m gen 3 timoun. Ou gen 3 timoun. Èske travay la pèmèt ou okipe timoun yo, voye yo lekòl? Kondisyon yo pa pèmèt. Bètil? Kondisyon yo pa pèmèt paske travay la se pou mwa l peye e se nan Pòtoprens yo gen timoun yo, chak jou fò timoun yo manje, fò yo manje. Sa vle di ke ou ta swete travay lan peye w pa semèn pito? Oubyen chak 15 jou. Nou avèk 2 etidyan la ki vin patisipe nan chantye an, ki vin gade, ki vin eksperimante. N ap poze yo kesyon pou n konnen non yo e ki kote y ap etidye. Non pa m se Prevaly, e se yon etidyan an senkyèm ane jeni sivil a linivèsite Antiy ki se una. E donk mwen se yon stajyè nan konpayi sa. Mwen menm se Jean François Stepgram, etidyan finisan jeni sivil senkyèm ane osi. Donk nou jis la pou nou fè yon seyans de staj, donk paske se pou la premyè fwa jan de konstriksyon sa yo ap fèt nan peyi an, donk nou te jije bon e l enpòtan pou nou kapab la, pou nou kapab swiv. Jiska prezan, kòman nou twouve eksperyans lan? Donk, eksperyans lan, donk, nou twouve se yon bagay update, se yon bagay ki vle di, nou kapab di, kòm m te di w deja, se pou la premyè fwa ke nou wè jan de travo sa yo k ap fèt nan peyi an. Donk, nou aprann anpil e m panse ke nan des années à venir, nou kapab nou menm gen mwayen, opòtinite pou nou kapab fè sa. Bon, e antanke etidyan, gen travay k ap fèt e nou twouve ke nou vin patisipe. M pa konnen langaj nou, men èske w kapab esplike nou nan langaj nou, nan langaj sa nou aprann, ki kalite de travay travay sa ye? An gwo, nou ka di ke se yon bon travay. Paske metye a li gen nòm, fòk ou respekte nòm yo. E sitou avèk katastwòf ki te pase nan peyi an, e jan de konstriksyon sa yo, yo aprann nou kòman pou nou konstwi. Nan sans sa, ou kap gade la, sa se yon beton parasismik e ke yo pa koule dal lan menm jan ke nou konn fè l lan. Sa se yon beton prekontrent. Donk, se byen. E dezyèmman, batiman sa, li vrèman elanse. Sa vle di, lòske gen yon tranblemanndetè, batiman li gen yon kapasite pou l sipòte l. Sa vle di, batiman sa, li ka deplase avèk yon sètèn milimèt. Donk, se byen. E nou ka di, an gwo, m aprann anpil. E de bagay ke nou pa t konn wè an Ayiti lòske y ap konstwi. Donk, nan konstriksyon sa, ke nou retwouve sa. Donk, an gwo, nou ka di mèsi. E si se prezidan Martelly tou, donk, ki fè konpayi sa fè aparisyon l la. Donk, se byen. Je monte à bord. Èske w panse nan yon 5 an ankò, nan yon 10 an, lè gen d'autres batiman ki bezwen konstwi konsa, gouvènman p ap bezwen fè apèl avèk d'autres firmes? Wi, wi, li enpòtan. Jodi a nou menm nou prè. Pandan m ap pale avè w la, si yo bezwen yon tèl konstriksyon la, mwen m prè ke pou m fè l. Ensi ke enjenyè Steve. Donk, se byen, nou prè pou n fè sa. Nan 5 an, se twò elwanye. Aprè 5 an ankò. Donk, m kab di w 2 zan ankò ke nou prè pou n fè yon tèl konstriksyon. E kisa nou panse de gouvèneman avèk inisyativ sa yo? Bon, gouvèneman an se yon gouvèneman m kab di k ap travay. Se yon gouvèneman ki onèt. Donk, menm si anpil moun konsevwa bagay yo mal, men nou menm, nou kore prezidan an jiska prezan paske l ap fè anpil bon bagay nan peyi an. E swivan gade tout peyi a an chantye. Donk, m felisite prezidan Martelly pou sa. Kidonk, jenn gason ak jenn fanm sa yo ki patisipe nan rekonstriksyon ministè yo, ki ap patisipe nan plas piblik yo ke y ap mete an èv, ki ap patisipe nan travay k ap fèt nan diferan tip de pwojè de rekonstriksyon peyi Dayiti, yo kontan anpil ke y ap mete men pou ke demen si Dye ve, peyi yo kapab miyò. Jounen jodi an, nou twouve nou nan ministè enteryè ki pral vini yon ti bijou de batiman, e tout batiman sa yo ke nou sot montre w la, ki an konstriksyon nan lè de Channmas la, ke sa k kòmanse, ke sa ki pral kòmanse, yo tout, yo ap bati avèk pi wo teknoloji ki genyen, yo tout ap antisismik. Sa pwouve ke depi ke Prezidan Martelly li rive nan tèt Leta a e Premye Minis Lamothe rive nan tèt gouvènman an, yo te fè pèp ayisyen yon pwomès pou yo met peyi an chantye e pou yo kapab rekonstwi peyi a aprè tranbleman de tè 12 janvye a. Teknisyen an se toujou Jackson Desimon, montè a Valery Orelus, Ayiti ap vanse. Se te Jounen Gouvènman.